Yo, aprè papa, m gon ti m ap koze avè l men. Ou konnen m manke fransè baz. Mèt Sandy pou tann. Mwen menm. M ap tann li lè l vini. Wè mwen menm, gon devwa yo ban m fè la, Mèt Sandy m ap tann li paske m tande l fò nan maten. Yo, yo di misye bon. Tonnè boule, n ap tann misye, n ap tann misye. N ap tann misye. Nou pral rele anmwe. Misye pral kraze peyi a. Mesye, kòman nou ye la? Mèt la, sa va. Sèlman mesye la, yon kou m pral fè la, lè a gentan gaye sou nou. Bon, mèt la, fon ti chita, m bezwen mèt la, fon ti chita, fon ti chita, mèt la, fon ti chita. Se paske se elèv mwen nou ye ki fè m fè Monchè, mèt la, avè m kwaze yon ti pitit. M fin kwaze ti pitit la, e fransè mwen l ap vide sou mwen. Konnya mwen menm ki pa tèlman bon nan fransè, m di misye konsa, m ap tann ou vini pou ban m de twa mo pou m ka bon sou fanm nan. M pa konn sa, kijan w ka ede m. Bon, pa gen pwoblèm non, m ap di w kòman pou rive sou li. Ebyen, m ap tann ou mèt la. Mèt la, gon bagay ki rive m la, yon devwa m pral bay la, men yon devwa matematik mèt la. Men sa k pase? Si w gen 4 sa mèt la, 4 sa, ou met 2 sou li, konbyen l bay? Li ba w 12 monchè. Li kòman 12 la mèt la? Li ba w 12 zanmi. Li ba w 9! Li ba w 12, kounya kote w te lè m t ap fè kou a? M te anba ban an.